Mesye m gen fò m jere tout. E pa pou dat non m ap chache misye. Kòman w ye la menm? Ah, m la de Dye. Sa k pase la? M poze menm. E pa. Papa, m gen yon bagay m vle pale avè w wi. Sa l ye cheri? Paske sa fè lontan m pa wè manman m. Bon, Ritney ban m di w yon ti pawòl. Pa wè manman w nan se pa yon pwoblèm li ye, paske w konn kòman lavi Dayiti ye. Yo te dèyè manman w pou yo kidnape l, li oblije kite peyi a, aktyèlman manman w Ozetazini. Oh, pou manman m pati epi tou l pa di m? Men Whitney ban m di w, èske w panse m ka touye manman w? Si manman w ap pati, sa ka rive l pa di w, men depi m renmen l sitou, m panse se menm bagay la l ye. Non, sa ka rive m gon ide nan tèt mwen. Men ki ide w gen nan tèt ou? Ide w gen nan tèt ou, w panse m ka touye manman w oubyen sa k pase? Eksplike m. Sèke mwen jis di w manman w pa la, li kite peyi a. Manman m pa ka pati pou l pa di m. Men Whitney se yon timoun ou ye, sa ka rive l pa di w. Oh. Gad yon istwa mesye. Ebyen m pèdi Whitney. Men Whitney sòti pou l kale m poutèt manman n ke l pa wè. Eh eh, m pap ka sipòte sa. Se ke w gen lòt bagay ke w vle regle. Love di m mal. Mwen, ale, rete bon, bon, e vant mwen ou voye bat oubyen bagay? Ki vant ou sa? Ebyen sa w vin fè la? Kidnape m bezwen met ansanm avè w pou n kidnape Avè m? Men menm. Yo, chache yon lòt bagay ou fè tande, a bagay kidnape w la ou menm. Eh, ou pap pale la non. Kilè m ap pale la? Bon, m konnen ou te bezwen kidnape Lovedine pou w ap di. Manti. Pa pran pòz tonton non. Mwen se pa vant mwen, mwen e pa mwen. Vant ou m ap bat? Ah, ok, ban m desizyon w ap fè a menm. M bezwen pou n met ansanm pou n kidnape Lovedine. Wè l bat lè w fè bagay ou a. Kidnape nou an, pou w pa gen difikilte, bat pou yo pa kenbe w la. Kòman pou yo kenbe l la? E pa nou de a? W ap met gason sou m, m ap met fanm nan fanm mwen pou nou kidnape l. Ok, bon, bon, sa di nou t ap kidnape Lovedine? Lè w t ap pale a m pa t tande? Ok, ban m tou mete w alèz. M wè manzè toujou ap bay nan klas la, toujou ap pran pòz zuzu, l ap pran pòz. Kounya w wè kote l ye a. M wè l ap pran pòz fanm gen mwayen, men m gen desizyon sa pou li. Sa w ap fè ou menm? M ap jere yon bagay m a tounen kote w. Ebyen ale non. Tèt frèt wi. Atansyon m pa gen pwoblèm avè w sèlman. Pa sèl mwen, e pa sèl mwen nan mouda lòt mesye. Si m pa kouri keyi manzè anvan, lajan pa sèl nan men m l ap rete non. Fò m bat m jere sa. Men misyon sa, sèl mwen pou gen lajan sa nan men m. Sa e klè, men fò manzè gen lajan, mwen pou sèvi a lajan sa. Mwen Kervens. M ap jere sa. Ban m desann anba tande. M ale chita la ankò papa. Ou pa wè m ap pale a papa m, kounya la mwen mande l kot manman m, li di konsa, oh manman m Etazini, ou kwè nan sa l di a? Men papa w pa timoun bebe, si l di w yon pawòl, ou dwe kwè nan sa. Paske w konnen se timoun ou ye, gen kèk pawòl yo pa ka di w, paske yo pa mete nan lari. Ou konn lè moun ap fè bagay sa, ou pa di timoun sa. Oh, e tripotay mwen ye? M pa rive la cheri. Men ou konn se timoun yo pa ka di nenpòt bagay. Sak pou di w e pa tiye l tiye manman m. Oh Whitney, kòman tiye tiye manman w lan? Kijan w pran papa w? M pa konnen. Oh Debès. Stella. Sak pase menm? Ou konn koze m ap kale frechè menm. Depi lontan m toujou wè w. Ou konnen lavi Dayiti. Eh palan de sa. Ou pa wè m bezwen w. De talè, talè. Stella, depi w wè m, ou toujou bezwen m? Enben, yon bagay serye m ap di w pitit. Anben pale avè m. Yon bagay m bezwen regle la wi, ou pa renmen bòkò? Bòkò? Wi. Mwen di bagay bòkè. M ka fè bon konnen mwen pa jere zam, m gen zam nan m pa jere. M pa nan zam nan menm. Ok, kijan bòkò a rele? Ok. Bòkò Mak. Misye bon anpil. Evre? Yeah. Men kilè w ap mennen m kote l? Non mwen m toujou wè l. Bon si w te kòm wè lavi Ayiti ou pa konnen men si w te ka di m kounya l t ap bon. Kèt. Fò m ta jwenn a zanmi m nan ankò epi m pral avè l. Epi m pral. Zanmi w nan prale tou? Wi. Men kòb la plis. Ou konn pa byen pase avè l wi. Wi ok m ale. Pa chagren non. Pa rete non nenpòt lè fò m al kote l kanmenm. Pa cho. pa t fè zanmi m nan fon lajan mesye, m pa byen pase avè yo. E lavi Dayiti yo pa kontan ak lavi Dayiti a. Woy, m fouti chita la papa. Wi, chalè a si tèlman rèd anndan la. Si m pa fon chita deyò la, chalè sa ap tiye m anndan. Kèt, m rekonèt ti nèg sa wi. E li menm ki te di konsa l pral voye m kay bòkò a wi. M byen kwè m rekonèt li tou. M konn pale avè l wi. Ou konn pale avè l epi w pa t di m sa? Oh oh. Moun nan pase l pa rele m pou m niche dèyè l. Ann ale. Sa k gen la cheri? A ou konnen, m la. Chita non. Lè m ap pase sou wout la la, bon m fouti rive lakay ou. Oh, kòman w ye menm? A ou konnen pitit, m la. Sa regle? Konnen, gen kèk tan la, gen kèk jou la, je m pa janm kwaze avèk manman m. So, sa manman w genyen? Bon, m pa konn sa l gen non, gen kèk jou la, m wè je m pa janm kwaze avè l. Konnen, m gen kòb pou m byen viv. Sa domine m wi paske manman m li ye men ou konnen l ale l kite kòb pou mwen kanmenm. L ale kibò? Bon m pa konnen non. Men w pa janm pran nouvèl li? Non m pa janm pran nouvèl li non. Ou pa konn si l mouri, ou pa konn si l vivan? M pa konn si l mouri, si l vivan. E ou menm, ak kiyès k ap viv nan kay la konsa? Mwen sèl. Epi ou sèl konsa w ye, jan w ap mache a konsa w viv menm? Oh, kòman m ap mache? Menm paske w ap mache toutouni? Toutouni m ap mache la non. Toutouni m ap mache cheri. Moun legliz ou ye? Ou deja wè sa? Depi lontan sa w pa t konnen se sa? Ah, se sa k fè w ap pale konsa men mwen menm m pa wè m gen anyen non. Anyen non. Ou pa gen anyen? Non. Si w di w pa gen anyen. Bon pitit, kòm ou rete konsa ou pa wè manman w, ou pa konn si manman w monte, si manman w desann. Men ou gen kòb se vre. Men pito w pa fon chwa. Ou pa antre anba zòl Jezi pito pitit. Ay! Tèt chaje! Gade yon peyi mesye. Bèl ti pyebwa. Oh! Demen sa gen la menn? Sa gen la papa? Ann poze monchè. Sa gen menm? Apa nou gade menn. Monchè, e ou m ap chache la ye menn? Monchè, ou wè m te di w m ap tcheke travay la pou w brother. Ou wè m pa janm tcheke misye poko janm di m anyen non menn. Sa k pase menn? Monchè, chak fwa m pale a misye, l di m gen kèk ti bagay pou l aranje menn, e sa k koz menn. Bon, w pa bezwen bay tèt ou pwoblèm menn, n ap jere tout bagay brother. A monchè menn, ou konn kòman lavi Dayiti ye menn, ou ap fè m pase mizè menn. Non, brother, ban m di w. Depi se pa zam ou kenbe, se pa nan kidnapin ou ye, se pa nan krazèt peyi ou ye brother, m pap ba w manti, ou mèt tann Bondye ap fè yon bagay pou ou kanmenm monchè. Fè respè non menn. Ann kite priyè ann pran kantik. Sa k pase la menm? Sa w konn pase menm? Se yon kòb m pral fè w fè la ye menn. Sa w di? Kòb m pral fè w fè. Ou konnen m pa nan bagay kenbe zam menn. Ah, se pa bagay tèt pete w ap fè, tèt anba w ap pale la. Paske ou konnen depi ti mesye yo menm yo pa gen lajan, yo blije pran sa menn. E pa gen dwa se yo pou n bay pwoblèm, se moun k ap ba yo l la k pwoblèm nan menn. Ou konnen jan yo ap tiye yo pou granmesi bagay menn, m pa renmn foure tèt mwen nan bagay sa menn. Monchè, ou lwen de sa menn, tande. Monchè, se yon dam menn. Men ou gen kòb. Li gen kòb anpil. Sa k pase? On travay l ap ba ou oubyen sa k pase? Tande, e mwen k ap esplike w. Depi w tande lajan, depi w tande lajan, ou danse menn. Mèt la, kisa w ka fè san lajan nan peyi sa a? Ok, tande, tande, tande. A monchè, sa w ap fè konsa brother? Monchè, genlè se yon kidnapin yo bezwen fè. Kidnapin? Ou p ap ladan, ou p ap ladan, tande. Ou konnen m pa nan bagay sa yo. Ou p ap ladan monchè, tande. Ti gason tankou m pa ka nan kidnapin brother. Yo bezwen bòkò. Bòkò? Yeah. Ah! M deja bòkò. Yo poze. Nya yo di m, de m chache yon bòkò pou yo, y ap vide kòb sou bòkò a. Men m konnen, ou pa bòkò non, men m konnen ou ka travay. Ah monchè, ou wè jodi a la m deja bòkò. M deja bòkò. Ou wè sa k pase? Depi lè w ap mennen yo lakay mwen, gentan tou senpleman ban m yon kout fil. Di m sa, m ap gentan fè tout preparasyon. M ap rele tout vye lwa bagay m pa bezwen konnen. Lwa lachanm, lwa deyò, m pa konnen. Epi m ap fè travay la menm. Gen kòb wi. Non, wa monchè, bon e dèyè lajan m ye monchè. Konnen patnè m ou ye menn, bagay kite. Pou y ap parèt la, ou konn m pa ka. Non, m konprann ba yo. Monchè, depi zòm sou bòdè. Depi w wè yo vin kote w, fè m konnen bòdè, m pral fè lajan. Pa cho non. M pa rete non papa. M pral fè yon lajan mesye, lavi Dayiti! A pou moun nan gen lajan, pou l manje, pou l bwè, kisa l bezwen, ka bòkò l bezwen ale. Kounye a e mwen k pral fè maji a pou li. Kilè m te bòkò? A, m pral travay. M bon! A pitit, kounya la, pou sa m gen pou m regle w paske e legliz m ta antre. A pitit, mwen se yon bon bagay serye w ap di m kounye a w ap di m pou m konvèti. Yon bon pawòl ou di la? Wi. Pou sa w gen pou w regle si se pa sèl Jezi ou ta, ou pa ki jan peyi a ye? Kòman peyi a ye? Yon moun si yon moun pa gen Jezi nan moman sa a, ka fè w kou lama wi pitit. A, lajan anvan, depi m gen kòb. Lajan avan, konnen lajan ka sove w? Ah, antoulèka, Nolande, pase m te vin pase wè kòman w ye. M annik vin la, w gentan ap gate san m avèk yon bagay Jezi, Jezi. Ki lè w bezwen li ka twò ta pou ou, cheri. Antouka, Nolande, m ale. Di m non, kòman bagay yo ye menm? Ah, ou konnen. Jan peyi a ye a la, n ap gade. Men m santi w ap viv wi, paske m wè jan m wè w la, m wè e bèt a kòb wi k ap mache la. Ah, ou konnen pitit, bagay yo e konsa l ye wi. Men anfendkont, di m non, ti gason an k t ap ba w pwoblèm lekòl la, sa k pase? Tout bagay rezoud oubyen? Ki bò? Tout bagay poko rezoud non, men w konnen, bagay yo ap mache piti piti, fò m jwenn solisyon avè l. Se ke w ap chèche solisyon an? Wi, m ap chèche solisyon avè l wi. Pandan m sot sou wout la la, m kwaze avèk Yolande. E pa de bèl li pa vin bèl, men. Kiyès, Nolande? Wi, men kanmenm. Ah, fi sa e pwomye l ap pwomye wi, sa k pase menm? E san m li vin gate. Bon, kòman l gate san w li joure w? L ap vin pale m de bagay levanjil. Ah, lè m di l, ban m di w yon bagay. Pandan moman l ap pale w de bagay levanjil la, jan peyi sa ye la, ou wè ti jèn yo ap fin depafini. Si yon moun lage w anba zèl Jezi, mwen se pi bèl bagay l al fè wi. Ah pitit, kounye a w gen kòb ou ta wè e nan legliz ou pral antre fè pastè ap pale nan tèt ou chak vire tounen. Ah, bon, ban m di w yon bagay. Pastè ap pale nan tèt ou chak vire tounen, ou konn konbyen tan w genyen? Si m mande w konbyen w genyen kounye a, w ap di m ou gen 16 an, 18 an, 19 an, 20 an. Men w pa konn konbyen w rete. Sèke si w pran prezans Bondye met nan lavi w, ou pa panse w ap ka jere lajan pi byen? Ah, depi m gen kòb, m mèt mouri, m mouri nèt, men m konnen m dwe mouri, men m gen kòb. Lobzen, sa w di a, m p ap di w manti non. Men m konnen yon moun ki gen lajan, ki mouri, ki mouri dèyè do Jezi, sèke nanm li al boule nan lanfè. Men yon moun ki gen lajan, ki asepte Jezi kòm sovè pèsonèl li, lè l mouri, l al nan paradi, l al chita menm kote avèk Papa a. Sa w panse? Lonald pa ba w movèz ide la. Ah, valè moun m wè k legliz, epi yo fè pi mal pase moun ki deyò. Antouka, Mak, e pa rete m te vin rete non, m ale. Anben, pa gen pwoblèm Lobzen, m kontan. M wè pou mwen w ap pwomèt. Dakò. Ala lave, en. Kèt mesye, kounye a pou timoun nan gen kòb pou l ap byen viv pou l di w l pa vle tande pawòl Bondye. Sèke ti jèn k ap leve kounye a fè pawòl Bondye a yo pa vle tande l menm. Yo prefere met tèt yo, kenbe zam, fè yon seri de bagay, y ap siye yo pou granmesi. Moun ki gen kòb ap ba yo l, yo pa menm gen kòb pou y al achte l. Bon, m pa kritike yo paske m konn kòman lavi a ye. Ooh! Antouka m pa bay non. Timoun sa yo depi yo gen lajan pa vle tande de non Bondye a menm nan humm. Pi devan ya wè sa. Banm monte lakay mwen.